Bondye beni w. M ap fè videyo sa pou Mendel, on gwo bout tonton jeran gason nan kominote ayisyèn nan ki pran yon desizyon ki pa osi fasil. Trè souvan yo di w konsa ke gen moun ki sere anndan legliz, moun sa yo se sere y ap sere chèz pou malfektè, pou moun o dènye tan ka pral konvèti. Epi moun sa yo ap pral sove, epi yo menm nan, y ap pral nan lanfè. Sa se yon perfect egzanp. Desizyon ke jenòm nan pran an pou l kite yon mond pou l antre nan yon lòt mond, li pa yon bagay ki osi fasil. Alò gen kèlke moun ki gen dwa panse, ah, se jis yon pawòl, se jis yon bòz. Men o kòmansman etè la pawòl. Tout bagay se yon pawòl pou ki di, se yon bagay pou ki ekri, e sa l fè a, li ekri l, li di l. Kounye la, se nou menm kounye la. Sa di, si ke w pa asèpte a li menm, se ou menm kounye a, si ke w toujou ap kondane l, se ou menm k ap al pote chaj yo. Depi l deja di l, sa l di a se sa. L ap antre nan yon nouvo mond e se nou menm kounye a la pou ki sipòte l. Mouvman sa, pa panse sa se yon bagay ki fasil li ye. Espri k te la ansanm avè l yo, paske nan mond espirityèl la, se son de queen, se son de espri dans des lieux célestes. Pa panse y ap al kontan avèk sa k fèt la non, yo p ap kontan non. Sa se kounye a la ke li nan lagè wi. Men l bezwen ou menm, li bezwen de pastè, de moun k ap priye pou li menm, de moun ki kanpe pou li menm, pou l kapab rete solid. Si se pa sa, l ap vin pi mal ke jan l te ye a. Mendel, gen legliz ki p ap janm asèpte w. Gen kretyen ki p ap janm asèpte w. Men Bondye, li asèpte w, l ap tann ou. Mwen tande vwa Sentespri a ki di konsa ke vin jwenn li. Moman ke w vin jwenn li, Mendel, l ap fè yon transfòmasyon nan ou menm ke pa gen moun ki t ap panse sa. L ap leve w nan yon eta kote ke tout moun ap sezi wè de ou menm. E lè w vin jwenn Bondye, Mendel, gen kèk bagay ke pa panse ke gen anpil moun ki di w, ah, de se pou kite sa, kite sa, kite sa. Jan w ye a vin jwenn Bondye konsa. Sa vle di ke pa panse ke w ap al rete an silans sou nèt la. W ap toujou kontinye fè bri sou nèt la, men w ap fè bri yo pou Bondye. Paske gen kèk espri pafwa ki te rantre sou ou menm, se nan fè bri, se nan fè sesi, se nan fè sela, nan negatif, nan yon lòt fason. Men, lè w rantre pou Bondye kounye a, lè w ap sèvi Bondye kounye a, Bondye ap pral sèvi ansanm avè w avèk menm espri sa yo ke w deja gen nan ou menm nan. Espri tou vid la. Ou gen yon espri se pou w djaye, se pou w vin djaye pou Bondye tou. Pa okipe okenn moun ki ta va di w sa, ah, ou konvèti. Rete dousman, lòt non l p ap bon. Se menm jan ansanm avèk gen malfektè, gen yon pakèt lòt moun ki ta va konvèti. Si yo konvèti, yo pa ka jis antre nan yon legliz batis konsa non. Li p ap bon pou yo menm. Rantre nan yon legliz pwofetik. Rete, ap chèche, ap gade, ap veye kilè Satan Ledyab ap pral frape legliz la. Paske ou menm nan, gen kèlke moun se manbo w te ye. Yo pa ka jis rete nan yon legliz konsa non. Fè yo vin yon siyè nan legliz la tou. Fè y ap travay pou Bondye menm jan yo t ap travay pou lemonn nan. Mendel, mwen fyè de ou menm. E jan m di w la, li pa yon wout ki fasil. Men, Bondye ap rekonpanse ou. Ou montre vrèman ke ou se yon lidè. E nan mond espirityèl la, se yon lidè, yon queen of, yon lidè kote anpil moun wè w nan mond espirityèl la. Se ke ou pran desizyon sa a, ou montre w se yon lidè. E kite tout lòt moun yo swiv ou. God bless you. Bondye beni w.